Ah, ou konn bagay yo, man. Ou konn kòman bagay yo ye, man. E kisa, eksplike m. W ap di m, ou konn kòman bagay yo, si w pa di m, m pa ka konnen, man. Depi w ap panse kon w konn bagay yo, bagay yo. Kisa? Bagay yo mal. Tèlman gen lajan deyò la, baz. Ou menm? Pa bezwen di m. Bagay yo mal. Tèlman gen kòb deyò la. Kòman? Gon pakèt nèg ki dwe w lajan. Pakèt nèg ki dwe w kòb. Tankou kiyès? Èske m konn nèg sa yo? Men, ann ale, pale avè m. Bay nèg sa dwe w anpil kòb la, baz. Tankou kiyès, konsa? Gen Maken, misye dwe m anpil kòb. Maken. E se yon nèg m pa janm wè menm. Gon nèg yo rele Dan Griyen. Dan Griyen? Yo konn rele moun Dan Griyen. Nèg sa tèlman gen lajan pou mwen. Gon lòt valpa ankò, yo rele, li gon mistè, yon mistè, Mistè Dio. Mistè Dio. Ou pa moun lajan sa, non. Sa tèlman dwe di, baz. Misye tèlman gen, bon, epi kòb misye a, avan m bare avè l, pandan m ap sot nan manifestasyon, m bare avè l. Mistè Dio. Petèt ou konnen Ayiti, moun pa mache ak kòb sou ou. Peyi a frajil vre. M ap sot nan manifestasyon, m sou fon dlo, m wè misye, m fè l achte de dlo pou mwen. Li di m de dlo a, fè l peye yo a 5 goud. Li di goud, li ban m youn. Non, nan bagay yo ba yo. Li ban m youn. Li achte de dlo, li ban m youn. Bon, depi lè a, m pa janm wè si l monte, si l desann. E la, pil lajan m nan men l. Ou pa gen nimewo l? M pa gen, misye pa gen telefòn. Li pa bay telefòn. Èske moun sa yo k di w la, ou pa ekri non okenn kote? Non, si w ta pral nan mwen papye. Si m ta ale kay pou m moutre w moun, si m ta ale kay sa la pou m moutre w moun ki dwe m la. Non, m pa ladan non. Non. Depi m gen yon nèg m pa mache ni kredi, ni prete. Bon, misye di w m pa ka ba w. Mwen m pral kot misye la, si m pa jwenn li pa ban m lajan, m poko ka ba w, m ap pran pou al de lajan. M pral dechouke misye mwen menm, m pa ka ba w kòb la. Pou al de lajan avè l. Paske misye dwe li anpil. E misye yon magouyè li ye. Anpil, anpil. Konbyen kòb misye dwe w? Al, ban m wè, ban m wè. Misye, e kaye pou m ta di w, m ap al di w. Ban m wè. Se nèg sa. Pou lajan nèg sa dwe m la. Ban m wè. Pou lajan dwe, wè, bon. Lajan sa la, wè valè kòb Maken dwe m? Wè, Maken dwe m 3000 goud. Wè, misye di yo, men mas la. Men sa, 6500 goud mwen, wè. Pa, wè. Men mwen, mwen dan griyen. Sa, men mwen dan griyen dwe m 2000 goud. Bon, kilè w ap touche lajan sa yo? Bon, lajan sa yo, lajan m bezwen la, lajan m bezwen la. 5000 men mwen. Mwen, mwen, mwen. Gade. Mwen, Maken, depi m gade bagay sa, m gen pwoblèm. Mwen, Mister Joe, 5005 goud. Mwen, dan griyen. Men m pa konn sa k fè m pran lajan sa la ki nan men nèg sa yo non. Ah, Bondye fè men. Monchè, mwen travay. Jan w ap di w la, depi w wè m byen yon nèg, m pa prete, m pa achte kredi nan men l. Ay regleman frè m, sa yo tande nan prete prete, zanmi gate. Mwen menm depi w wè m byen yon nèg, m al kot Mister Joe la. M al kot Mister Joe. Bon, kòm misye, m ap bare a Mister Joe. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou nenpòt lè w prè a, nou pral dèyè. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men ale, men, pase. Ebyen, ale, m ap matche kou. W ap ban m bri. M a rele w, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Bon, m al foume sou nèg sa yo. Ok, ok. Si misye pa ban m la, m matche kou. Ok, w ap ban m bri. Pa gen pwoblèm. Ok. Mesye, nèg sa tan dwe di. Bon, kote m pral jwenn lajan sa nan men misye la? Tan dwe di. Tankou pou kè fò m ba. E, kiyès? Mister, oh. Ti pase? Sa k pran la? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? M pa wè ditou non, men. Ou la, ou wè chita, wi. Kote? Ah, sou sa w chita, ti pase? Ou konnen peyi. Ou gran nèg ou ye, bay sou sa w chita. Ou konnen peyi sa, ou depi w antre, fò w fèmen pòt ou, ba. Ah, ou fò fèmen pòt ou, ba, ou pa mande, wa, tout an manifestasyon nan peyi, monchè. Wi, pòt ou. La, ou tande la, plo, ou tande lapolis ki la, wè, oh. A gen menm. Sa gen la, oh. On kay nan men w ap pran nòt. Oh, m ap fè kontwòl, ou konnen. Kontwòl m ap fè la. Sa gen menm. Sa k regle? A pa nou poze, wi. Ah, monchè, pa gen lavi. E pa depi jou a m ba w. Ah, monchè, pa gen lavi. Wè depi lè w wè nan manifestasyon, ba, ah, bonswa. Kote kouri fè la? M fè lòt bò, ba, menm. Bonswa, lòt bò, wè si e pa de dlo sa mache. De dlo, 10 goud yo fè nou, yo fè m peye, wi. Wè m ba w youn, wè m pran youn nan bay. An dlo m te dwe achte mwen, wi. Wi, 10 goud grenn yo. Sa? 10 pyas. Monchè. Bon, m pa janm wè ditou depi avan lè sa, bon, m tèlman razè la, m bezwen kòb, m pa wè w menm. Ah, Ou konnen ba yo bon, ti monnen an m te gen pou ou a, frè m, e li m pote pou ou la. Ti monnen an. Monnen? Wi. Ti monnen an m te gen pou ou a. E, gade pou ye. 5 goud, 5 goud. Non, monchè, pa konsa w kouri ba mwen, poutèt m poko rale kaye a. Anben, rale kaye. Oh, m ap voye 5 goud ban mwen. Rale kaye, frè. Poutèt, ou konnen mwen, wè, mwen, sa fè m, lè m gon bagay, lè moun nan prete m yon bagay, m fè l ka. M di l paske ou te itil mwen, m vle, m pa dwe pou ka di m move pèy. Ay di ou konnen moun nan mèt zanmi w, lè w prete nan men l, kou ou vire, li ap pale w mal. Wè, lajan tèlman bezwen avè nou, li tonbe atè. Sa vle di m poko konn wè kote non yo tonbe atè. Ou tèlman gen moun nan. M kwè m te wè yon non. Tèlman gen moun nan. Sa e Mistè Joe. Ok. Ay di mesye yo. Ay Mistè Joe. Kòb a e 5000, e 5500 goud li ye. Wi, 5500 goud. Wi, 5500 goud. 5 goud. Ay 5 goud. Ay 5 goud la? Wi, sa e 5 goud la. Lè m te achte dlo a, m te ba w 5 goud. Lè w te achte dlo, w te ba m 5 goud? E 2 5, wi. Wè, mon 5, mon 5. A vle di m te ba w 5 goud avan, e m vin ba w 5 goud la, kounye a dja, m pa dwe w ankò. Kounye a fè 10 goud? Fè, non, pa a fè 10 goud, wè, men 5, men 5. M te ba w 5 deja, m yon lòt 5. 2 zewo yo pa itil anyen. E se konsa l ye, 5, wè, 5000, 5005 goud. Eben m pa fè adisyon. Wi, eben li menm, e konsa kò la ye monchè. Li pa ka konsa. Kòman li pa ka konsa? Pero si w dwe m 5000, 5000, si w dwe m 5005 goud. Wi, 5005 goud. M te ba w premye 5 goud lè m achte dlo a. Pase dlo a, grenn dlo a e 5 goud li te ye. Non monchè, kontwòl la pa fèt konsa. Eben ou, dja m pa dwe w ankò non la non. Ou dwe m pou ou peye m non. Eben. Lajan m dwe w. Pou tout lajan sa pou timoun. M fin peye w papa, m fin peye w. E moun pa bezwen peye w lontan sa. M peye w lontan. Gade, moun pa bezwen peye kòb ankò. Men 5 goud ou. Poutèt, tande. M ba w 5 goud nan dlo a. Men e pa 5005 goud. Ki bagay sa misye ap di m nan? Ki bagay sa misye ap di m nan li menm? 5005 goud. E pa 2 5 ou wè ladan? Ki bagay sa misye ap di m nan? Èske m pa ba w 5 goud? E pa lòt 5 goud la menm. Mesye, pandan la kòman ya? Ki 5 goud ou papa? Fè m.